had some mansions in Florida, and you got some billion dollars or some million dollars hidden somewhere, you got your private jet, you thought that you were better than the Haitians. Your children may be crying now in your mansion. Yeah, that's me. That's deep, right? This is a disgrace. And I'm ashamed, you know? The whole world is against us black folks. People think that we trying to, people always think that we're trying to rob them, we're trying to steal, we are the worst of the worst, we're monkeys, we cannot think, when we are the father of civilization, the father of mathematics, father of science. We taught the world way of life, you know. Now everybody's against us. But you know, when you have no respect for yourself, how do you expect others to respect you? I said it in my video. Right? Now, if you go to Haiti now, how much money do you need to get a passport? I guess $3,000. Is that fair to the poor Haitians? Is this Donald Trump doing this to you? You got to know people, like some wealthy Haitians, in order for you to get a job. It doesn't matter how smart, you know, what your education background is. You see, you're going to have a bunch of mulattoes living like kings, having mansions, but around their mansions is nothing but slums, ghetto, poverty, nothing good. Mud, huts, you see? Yes, what Donald Trump said was offensive. Because I'm going to say this to you. You see, the video that I posted, Donald Trump calls our countries shitholes. What are we going to do to prove him wrong? Somebody put a comment. He said, hang in there, bud. You are kind of in the right direction. But your country is a pile of garbage. The past is irrelevant now. We're talking about now. Call it like it is. It is a fucking shithole. That's a comment that he put under my video. Now, how am I going to defend your asses when you chose money over the freedom of our people? You ever notice all the politicians of Haiti, they got rich, they making money, they living good, and then when you look at the condition of the people, they're still dying, suffering. What's the life expectancy in Haiti? 60, 63, 50? We got one hospital. You see? Yes, I know that we were raped. We were robbed, murdered. We weren't allowed to trade. They took all our resources. They till this day, they getting our oil, iridium, everything. But it's not an excuse to suck the blood of your own people, man. You got the police down there in Haiti running wild. One main hospital. If you want to get a passport, they send it everything. Whether you're from the south, the north side of Haiti, wherever you're from, You have to come to Port-au-Prince to get your ID, to get your driver's license. You have to come to Port-au-Prince to get your passport. Everything that you want to do, you have to come to one place to get it done. And then, I don't care where you're from. Say you from the South, and then you come, you know, to Port-au-Prince to get your passport done. Good luck with that if you don't have what's required to get your passport. When I was leaving Haiti, I was running out of time. I wanted to get a passport. There was a line, a long line, right? The whole world knows about this, right? Because there's U.S. Embassy in Haiti, the fourth largest embassy. Why? Nobody knows why. Why it's got to be so big? What are you guys packing? All right? When I was coming to the United States, I wanted to get a passport. All right? I couldn't get in. It was hard for me to get in. Like, shit. I need to come to study, you know, because that was my goal, not to come over here to work for a minimum wage, to be regular. All right? I came here to study, to understand why I'm on earth. Because I'm like, if everybody's saying that the United States is the greatest country on earth, and I'm from the back of the Western Hemisphere, 800 miles away from Southeast Florida, I'm like, shit. When you're in Cuba, you can look at Miami. So this is something like, we're very, very close. And again, I'm from the American continent, so I have the right to be here. If you can remember, in 1779, we fought for this country to be free, so we have our stake here too, whether you believe it or not. You know, you got to read to understand history in order for you to meet me halfway. I said, shit, I need to get my passport done. My brother was like, man, you gotta get your passport because I already set up everything for the school. You know what I mean? I was stressing out. I'm like, shit, what's going on? And people been standing in the line for like hours. Nobody can get in. And a guy saw me, was like, psst. I said, what's up? He's like, you trying to get in? I said, yeah. Okay. I said, yeah, man, like, what am I supposed to do? You know, you cannot really, I know the game, but you cannot, like, make it obvious. I said, yeah, I'm trying to get in, man. He's like, if you got some money on you? I don't have money at the time. I was young. I was with my mother, you know. I said, Mom, like, this guy said that he can get us in, so what are we supposed to do? Like, my mom said, shit, we got some money, but, like, if we don't do that, you're not gonna go to study, you're not gonna make it. You're gonna miss your appointment. And even if they give you the student visa to come to study, in what passport you're gonna put it in? We have no choice. And there's no way that we can explain that because no one will understand you. I'm not talking about foreigners doing this to us. I'm talking about Haitian people doing this to us. My mom said, how much would it take to get in? He said, how bad you want it? We said, like, it's an emergency. We need to get it. It's like, we can get you the passport right then and there. It will cost you like $200. I thought it was like 200 Haitian dollars, like good. I'm like, oh, Mom, like $200, like, do you have that? And then she said, are you sure, like 200 good? It's like, no, talk about US dollars. Oh, you stop wasting my time. All right. My mom had some money, and she said, okay, we got the money. The guy grabbed me. Boom! He bum rushed me and said, you know what? You're giving too much problems over here. We're gonna take you there. We're gonna put you in custody. We're gonna get in there. He grabbed my mom. People thought that we were doing something wrong, right? And then he pushed us, he pushed us, he pushed us inside. And people thought that we were in trouble with the law, with the police. And then people moved, like they gave us space, and then we got in. In 30 minutes, my passport was ready. My pictures were getting taken. He said, yes, man, this is the only way that we could get you in. We have to make it seem like you're a troublemaker You have problems with the law, you know, you're giving trouble, so we're taking you to custody. Nobody wants to have problem with the police, so they're gonna move away to make a way. Then we're gonna put you in. And now you got your passport now, you see. You gotta have money, man. If you don't have money, man, I'm sorry. You're just wasting your time. Now, this is something that happened 14, 15 years ago. I was like 20, now I'm 35 years old, so 15 years ago. These people that I saw outside in the line waiting came from the countryside or came from different areas of the country. They never made it in. No, they didn't know that they were wasting their time. How do you expect poor people to come from the countryside of Haiti to have 200 US dollars just to get a passport because they have to leave the country for business, for, you know, like they're trying to go out there to explore the world or trying to find a better way of life, you know what I mean? How do you expect them to have this money? Now, if the whole world is calling us, I mean, the whole world is watching, and they see that, and they're calling us shitholes. I believe that some countries in Africa, they probably have the same shit going on too. Right? What's your excuse? And again, what Donald Trump said was evil, was bad. I'm not defending him. He doesn't look like me. He could care less about me. But when you don't love your people, when you're mistreating your people, when you are evil to your own, when you were supposed to be the leaders of the nation and you're mistreating them like this, that's what you get. Now, this is the Lord talking to you now, using Donald Trump to show you that you're not in the right, you're in the wrong. To wake you up. It's a wake-up call. That's what I call it. A wake-up call. When you thought that money was better than respect, when you thought that having mansions in Florida was better than respect, when you thought that having a lot of women, buying jewelry, having a lot of assets was better than respect, you were wrong. Because now look at this. Huh? A Caucasian male who has nothing to do, you know, with what you're going with, you know what I'm saying? Who has nothing to do with what we're doing to our own, right? Because we are the ones who's hurting ourselves, right? A man who doesn't even speak Creole, right? Because everything that the Haitians are going through, I'm talking about spending $3,000 to get a passport, can't get a driver's license, you got to pay for it, a lot of money. Most people cannot afford to get a driver's license because it's too much to get a driver's license. You cannot get health, okay? Government sold you out. Like, when you have all this going on in your country, and a man who's from another country, who's Caucasian, don't even speak your language, is upset to the point where he says, man, these are shithole countries. How could they do this to their own people? And you going to get upset about that? It's hurtful. But before you get upset about it, do something about it. Do something about it. Now look at you. Oh, there's no way that this could be a wake-up call because Donald Trump is not even Haitian, doesn't even speak the language. You know, that's not his business to stick his nose in what we're going through, because every country has their own problem, and God would have never used Donald Trump, you know what I'm saying, to give us a wake-up call, to talk to us, because the guy is so evil. Did you know that God created evil? What the fuck did you say? You gotta read your Bible, a lot of you so-called Christians out there. If we go to Isaiah 45, verse 7, it goes like this. This is the Spirit talking, not me. I form the light and create darkness. I make peace and create evil. Now, it's in the Bible. Isaiah 45, verse 7. If I quoted you wrong, I'm sorry, but I'm sure it's Isaiah 45, verse 7. Go look it up. God can use any vessel to bring evil, to wake you up, to shake you down. I understand that the country is poor, the country was raped. But there's no excuses when you're charging your own people $3,000 for a damn passport, man. $1,500 for a driver's license? Who does that? We do. I know you're gonna be like, oh my God, what the fuck is this guy talking about, man? This is not the time for this. It is the time for it. While Donald Trump is calling us shitholes, right? Or what are we doing to fix that, to prove him wrong? Are we gonna stop charging the Haitians $3,000 to get a passport done? All right? Are we gonna stop with the centralization? Everybody gotta come to Port-au-Prince to get their ID, their driver's license, their passport. Why can't they have it in their own sector? If you're from California, imagine that you're from California and then you needed a passport, you had to go to New York to get your passport, and you had to pay $3,000 for that. You're from Miami, right? And then you needed to get a passport. You had to travel all the way from Miami to come to New York to get your driver's license, and you had to pay $1,500. Do you know how frustrating that would be? People would go crazy about that. The government is doing it. That's why I tell people all the time, your government in Haiti does not care about you. The president is just working for the will of the foreign countries. Everybody's trying to get paid. They go to school, read a lot of books, get smart so that they can sell their soul for a few dollars. Now, whether you're black, whether you're white, and you're from Haiti, I don't care what your background is, or mulattoes, we all fall under the same category of shithole. Shithole, that's what we are, according to Donald Trump. Are you telling me that it takes a lot to clean your country? I'm telling you, if you go watch my video, right, you will see the comment. The guy says that this country, Haiti, is a pile of garbage. Does it take money to clean off your street? How about we get upset and say, you know what, fuck this, man. We don't want people to help us anymore. We're gonna just do our own. We're gonna start cleaning our country. We're gonna get rid of all the garbage that we have, all the pile of garbage. We're gonna stop making people calling us shithole. Do we need help to do that? We're gonna find a way to see if we can build some building so that people from the south, the north, west side of Haiti, wherever in Haiti, in their own sector, they could go and get their passport. They don't have to pay $3,000 anymore. They don't have to pay $1,500 anymore. They don't have to leave Jacmel to go to Port-au-Prince or Haitian Cap, Haitian Cap, to come to Port-au-Prince to get a passport. You know, if we catch anybody charging the poor people $3,000 for a passport, you're fired and then you get thrown in prison instantly. We're not doing this shit anymore. How about that? How about the education system? Teach the kids the truth about their identity, what they went through. How about start teaching the kids in Creole in class instead of wasting time teaching them in French? Most kids don't understand what they're reading because that's not their mother's tongue. If the Haitians were taught in Creole, they would have been way smarter than they are today. We're not French people. Do I look like a Frenchman to you? The French, they speak French in their own country. They speak French. That's their problem. That's their language. The French speak French, right? Haitian people, we give birth to this language, right? This is a language that we built, that we created to be free, respected. Speak Creole, pale kreyòl chak jou. Respekte kreyòl, paske se lang manman nou, se lang papa nou, se lang sa nou te kreye pou nou te ka libere anba tirani franse. And there's no hate here, all right? This is reality. If you don't like the truth, get off my page, bitch ass motherfucker. I don't fuck with hypocrites over here. All right? This is ridiculous. Man, that shit just came in my head again. One of Tupac's sayings, "Dear mama, can you save me?" So fuck peace, 'cause the street got our babies. We gotta eat. No more hesitation, each and every black male strapped. And they wonder why we suicidal running around strapped, Mr. Police. Please try to see if there's a million motherfuckers stressing just like me. Only God can judge me. Now, Donald Trump exposed a lot of countries with his mouth. What he said was wrong. But at the end of the day, we know that we got some bad shit going on down there too. $3,000 for a passport? What are you gonna do to change that? Huh? In times of danger, don't freeze, nigga. Time to be a G. Like Pac said, man, motherfucker, I ain't begging for my life. Ain't nothing worse than this cursed ass hopeless life. Hmm? You know how to bake your soda, homie? Huh? What you gonna do about that? You know what they say, niggas love to scream peace after they start some shit. Now, here we are, 2018. I spoke to some relative in Haiti, to some friends. They're like, yo, Willie, man, that shit is bad. I can't even get a passport, man. They charging us $3,000 for a damn passport. I can't get my driver's license, man. It's too expensive, man. $1,500. And you wonder why the Haitian comes over here, grown-ass Haitians, don't even know how to drive. They probably didn't have the money. They couldn't afford. Not because they dumb, stupid, or lazy. They probably couldn't afford to get a driver's license. The government, the Haitian government, is allowing this to happen. Hmm? They allowing this to happen. Yes, we have some beautiful stories, right? Our past is strong. Like, we are one of the greatest nation on earth. We defeated Napoleon Bonaparte. Our emperor, Jean-Jacques Dessalines, is one of the greatest because they always say Napoleon Bonaparte is the greatest general. But if my emperor, Jean-Jacques Dessalines, a Negro, so-called Negro just like me, defeated his ass, then he must have been the greatest. That's good story. But all this was good. What are we gonna do now to fix what's going on? Are we gonna sit on the past, or are we going to use the past so that we can fix our present and future? Until this day, there's some tricks that they love to play in Haiti. World Cup, Coupe du Monde, football. You know, in Brazil, that's what they call it. That's where, you know, it started. But in America, they call it soccer, right? Play soccer? Okay. Every time it's World Cup, shit. We got electricity down there everywhere. Even the ex-president Michel Martelly said it. Every time there's a World Cup, the whole country, you know, got electricity. Every TV's on, we got lights everywhere. But the minute that the World Cup is over, no more electricity. Michel Martelly said this, depi Coupe du Monde rive, tout kouran mache. Men pou timoun etidye, li fon kanpe. I must say this to you. Again, one of Tupac's saying, recollect your thoughts. Don't get caught up in the mix, 'cause the media's full of dirty tricks. Only God can judge me. Think about this. Every time a president gets elected in Haiti, you ever notice that his neighborhood is always, I mean, is his neighborhood always has electricity 24/7? The lights are being kept on 24/7. When Aristide was elected, Tabarre had electricity 24/7. When Michel Martelly was elected, Pétionville, Péguyville had electricity 24/7. It's not about us. It's about me. This is what's going on. We're not fighting for us. It's an individual fight. Okay, like this new president that we got now, I bet you his neighborhood, his area is gonna get better, gonna get electricity, and the places, you know, had electricity 24/7, this is gonna stop. Is this Donald Trump doing this to you? Every time somebody gets elected, his neighborhood gets better. People have electricity. The lights are on all day and all night. People can study. It's a blessing. But the other area is in the dark. And you wonder why people have no respect for us? Huh? What's going on? We had the, right, the Haitian army down there. What was the purpose of the army? Was it to protect us or to terrorize and killing us? What was it for? Now, ban m pale avè nou an kreyòl kounye a. Donald Trump rale peyi a tou kaka, pa vre? Kisa n pral fè pou n moutre l ke sa l di de Ayiti avèk an Afrik yo, avèk peyi Afrik yo, se pa vre? M gen Ayisyen ke m ap pale avè yo, Ayisyen k fèk vin bò isi, k ap di m konsa ke se 3000 dola nou chaje yo anba pou yon paspò, 1500 dola pou yon lisans. Èske se Donald Trump ki ban n mantalite sa a? Hein? Kiyès ki koz sa? Ede m konprann. On sèl lopital ki genyen, sa vle di pa janm gen kòb ditou nan peyi a ki pou bati lopital, lopital jeneral, mò ap santi nan mòg, pa gen kouran, pa vre? Moun nan soti Jakmèl, li soti Jeremi, li soti Okap, li soti Okay, li soti Grandans, li soti nan tout sektè nan peyi a, e Pòtoprens pou l vini pou l fè on lisans, e Pòtoprens pou l vini pou l fè on paspò. Antre kanpe nan liy, pa janm ka antre, Poukisa? Paske si l pa gen 3000 dola nan men l, li p ap ka antre pou jwenn paspò a. Ou kanpe nan liy nan, w ap tann, w ap swe nan solèy la, ou di, Bondye, fò m antre anndan kanmenm, pase pou jan m kanpe la a, m kanpe la depi maten, men kounye a l 2 zè aprè midi, e pou Bondye fè m antre anndan an, ou pral lakay ou san paspò a. On moman ou pral konnen fò, psst, hey! An Afrik menm jan. Sa k ap fèt la a? Ou bezwen antre, ou bezwen paspò a wi. Ou gen kòb gason m? Si w gen 3000 dola m fè w antre anndan kounye a. Hey vini la fout ba moun pwoblèm la vagabon. Fout ta vin ranse la. Fout arete misye la, fout arete misye. M sonje misye, misye k t ap bay pwoblèm lotrejou wi la. Tout moun panse w gen pwoblèm ou te bay, ou t ap gen pwoblèm avèk polis. Ou t ap fè dezòd. Epi yo bourade w, epi w rale 3000 dola nan pòch ou, ou peye. Ou chita, foto w fèt. Menm kote w reprann liv paspò a, epi yo fè w pase nan pòt dèyè a, w al lakay ou. Ou ka al lakay ou manje, ou benyen, ou dòmi, apre bò twazè, katrè, ou vin tounen, w ap wè menm moun yo kanpe nan liy nan menm jan an. Espere ke y ap antre anndan an kanmenm. Pa gen 3000 dola, w ap dòmi, w ap ret deyò a, w ap fè paspò a. Pa gen 1500 dola, w ap ka fè lisans lan. Epi n ap mande poukisa yon pakèt Ayisyen ap vin bò isi. Mezanmi, moun nan tou granmoun, moun nan gen 25 an, moun nan gen 30 an, moun nan vin bò isi a, moun nan pa menm konn kondwi. Fèmen dyòl ou anvan w di sa, enbesil. Sa k pou fè w konnen ke li te gen kòb pou l te peye 1500 dola pou l te fè lisans lan? E pa, e pa, e pa, e pa parese non moun nan parese. E pa sòt non moun nan sòt. Moun nan ta vle gen lisans lan, men kote l te jwenn 1500 dola a pou l peye a? Gen nèg ki di, an, olye pou m fout peye lisans, 1500 dola sa pou lisans lan, m fout pito tann lè m al Ozetazini, m fout fè lisans mwen. M pa fout bezwen lisans ann Ayiti. Gen nèg k ap di sa. Te gen yon chantè k rele Belo, ki te fè yon bèl mizik. M pa chonje non mizik la non. Bon gitaris. Ooh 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 mm Li di w genyen ki di pase yo ta tounen Li ta pito lage kò l bay reken. Se N ap fache paske Donald Trump rele peyi a tou kaka. Ayisyen parèy nou ap di konsa, lè yo kenbe yo sou bato a kite an Ayiti pou al Miami, oubyen pou al Bahamas, pou al nenpòt lòt peyi, yo di mwen menm paske n voye m tounen nan peyi sa, fout lage m ba reken. Poukisa li di sa? Genyen ki di pase yo ta tounen. Li ta pito lage kò l bay reken. Sa fè mal. Moun pral o Meksik kounya si w al Tijuana, lè w kite peyi w pou al nan lòt peyi se pou de byen e pou yon demen miyò. Si w al Tijuana pou wè nan ki kondisyon Ayisyen ap viv bagay ki pou fè w fou! Menm dirijan l wi! Al anba a, al tcheke pou w wè moun yo. Ayisyen ap pale yo di mezanmi, Tijuana e pa yon kote k bon. Maten, midi, swa, moun ap mouri. Se povrete, se pwoblèm. Moun nan kite kò l, kite mizè a, pou l al nan mizè nan yon peyi kote l pa menm pale lang nan. Men peyi a wi. O Brezil, povrete a gwo. Povrete a terib anba a. Polis ap tiye moun paske nèg yo nan mizè ap chèche mwayen pou yo manje. Fanm ap fè bouzen maten, midi, swa. Se bouzen, bèl kèt bouzen, pakèt bèl bouzen tou wi. E se maten, se tèt chaje. Epi Ayisyen an desann anba a. Bon mesye, menm bonjou m pa konn kòman m di an pòtigè. Paske se lang sa yo pale, m manke di an Brezil. Menm si m swaf dlo mesye, m pa konn kòman pou m di ban m yon ti dlo an pòtigè. Paske lè moun swaf pale, sa w pral konnen moun yo ap di w. Kisa w konnen? Ou o Meksik, gen Ayisyen ki pa menm konn pale kreyòl byen. Kounye a la, Ayisyen sa tonbe o Meksik, moun ap pale espanyòl ansanm avè l. Bagay ki pou fè moun nan kanpe sou yon tèt bilding lage kò l anba wi. Sa moun nan pral di? Hum! Nou fò m pale avè nou nan lang manman nou pou n konprann. Wi. E tou kaka. Yo rele nou. Men kisa n fè pou nou respekte tèt nou? Ayisyen maten, midi, swa ap mouri. Rafael Trujillo lan ki fèt nan San Cristobal, hein? Ki se pitit Altagracia, koulye a, grann li, se soti nan nò an Ayiti, China Xavier, Ayisyen. Malpwòpte sa tiye pase 50 000 Ayisyen. Paske l t ap eseye pirifye Dominiken, Sendomeng, li pa vle gen moun nwa. Lè y ap fè komèsyal, lè y ap fè reklam pou Sendomeng, se pa se plis Dominiken ki pi klè yo. Se tout milatrès yo nan Sendomeng yo li pran l mete. Tout moun te panse se Dominiken se blan yo te ye. Rafael Trujillo se te yon moun fou, yon ajan CIA ki t ap travay pou gouvènman ameriken. Tèlman pa t renmen tèt li, li pa t vle moun konnen ke se desandan ayisyen li ye, ke grann li se te ayisyen. Nan paspò l, li mete wa, li mete blan nan kat idantite l. Li mete blan. Fè rechèch pou wè sa m ap di w la. Nan kat idantite l. Li mete blan. Ok. Alò, on moun konsa, w ap mande poukisa l rayi tèt li konsa? Se wonte, wi. Wonte k fè moun fou dèfwa, fè moun aji tankou moun fou. Nèg la pa vle moun konnen ke l se moun nwa, pa vle moun konnen ke l se desandan ayisyen. Gen de dominiken anba a ki pale kreyòl tankou rat. Ki fèt Sendomeng, men paran yo se ayisyen yo ye, yo ta pito mouri olye yo pale kreyòl avè w. Menm lè yo wè w ap soufri Sendomeng, nèg a nwa menm jan avè w wi. Li fèt nan peyi a, l grandi nan peyi a, men manman l e papa l e kreyòl yo pale nan kay la. Li konn pale kreyòl byen. Li konn tout sa w ap di, li konprann li, men li wè w nan lari a, ou di, monchè, ou ka ede m? ¿Cómo es? ¿Qué pasa? No te entiendo. M pa konprann sa w ap di a. Lo siento, soy dominicano. Gen de dominiken nwa. Ok? Gran grann yo se dominiken, men desandan yo se afriken, ayisyen. Yo ta pito mouri olye yo ta di yo ke se desandan afriken yo ye. Oubyen desandan ayisyen. Poukisa? Pou kot wonte sa soti? Poukisa lè n al yon kote, menm Ozetazini la, gen ayisyen ki pa vle moun pale kreyòl lakay yo. La New Jersey, m t ap viv avèk yon seri de moun New Jersey. Yo di w konsa ke lè paran, gon nèg, lè paran l sot an Ayiti, li pa vle paran l pale avèk pitit li nan kay la paske paran l pa konn pale franse, se franse sèlman l pale avèk pitit li. Depi w pa pale, depi w ap pale kreyòl, se yon bagay sal ke li ye. Lang sa ke gran manman nou te egziste pou nou te ka libere anba lòt nasyon ki te t ap esplwate nou wi. Ou pa gen dwa pale kreyòl anndan kay la. Nan tout biwo an Ayiti, si w bezwen, ou bezwen yon bèl ti grenn fanm nan men w tou, yon bèl ti grenn nègès, osinon yon bèl ti grenn milatrès anba a, si w pa konn kòman pou w ap pou w ap vire bouch ou an franse, ou p ap jwenn li non gason m. Afè nèg yo antre nan gouvènman, y al lekòl, tonbe li liv, met kostim. Lè sa yo parèt pou wè li gon bèl ti milatrès, yo di w sa se yon gran tèt wi misye ye. Yon boujwa nwa! Kounye a kisa w ye kounye a? Tou kaka. Konprann? E pou n aprann pale kreyòl kounye a la. Talè m pral fè n pale kreyòl anba a. M ta ap defann yon moun parèt anba a, m ap pale kreyòl ansanm avè l, li tonbe pale franse avè m. Menm kote a m vire anglè sou ou. Ann wè. A la minit ke w fè m sa, ann wè. Vire anglè sou ou. A e pa fout fransè n ye anba a, se ayisyen n ye anba a. Respekte tèt nou, respekte kreyòl anba a. Menm Ozetazini gen de kote w parèt nan lopital, nan restoran, nan administrasyon, nan imigrasyon. Lang kreyòl yo respekte l, yo mete l la. Si w pale fransè, peze 1. Si w pale kreyòl, peze ayisyen, kreyòl ayisyen, peze 2. Si w pa konn pale anglè, ou vle yon entèprèt pou ki pou pale kreyòl ansanm avè w, gen lang ann Afrik ki pa menm gen entèprèt, pa gen moun, paske pa gen moun ki pale lang sa a. Oke? Lang ou respekte toupatou. Aprann respekte idantite w. Aprann respekte tèt ou. Sispann fè ti sousou blan anba a. Gen prezidan k ap peye Barack Obama pou yo ka vin vizite l. E pa sousou sa ye? Hein? Kisa Barack Obama te fè pou anba? Barack Obama voye Hillary Clinton anba pou chanje konstitisyon an anba, wi. Paske Dessalines nan konstitisyon an te di konsa pa gen okenn moun etranje ki ka vin anba nan peyi Dayiti avèk tit de pwopriyetè. O mèt, ou pa ka gen ankenn anyen anba a. Men, paske yo konnen konstitisyon an se lwa la, se lwa tè a li ye. Pou yo ka vin anba achte tè a, pou yo ka eksplwate tè a anba a. Sa yo te fè? Fò yo te ka, yo pa ka parèt sou ou fòse w non. Fò yo fè pale avèk gouvènman w lan. Gouvènman w lan bay aksè anba a pou yo menm ka antre pou fout depatcha konstitisyon an, kounye a yo se mèt. Blan kounye a gen plis tè pase Ayisyen k fèt nan peyi a. Gen de kote an Ayiti, an verite Bondye menm lè w se Ayisyen w ye, ou pa ka al la, pase blan achte l. Franklin Delano Roosevelt se li menm wi ki te depatcha, kòmanse depatcha konstitisyon an. Nou menm nou t al vote pou Obama, pa vre? Obama! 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 Mesye, moun nwa mesye, se anpil moun yo ki stipid anpil nan yo menm. Kounye a la ou fin vote pou Obama sa l fè li chanje konstitisyon an anba wi. Oh nou fout renmen Duvalier, Duvalier se te yon bon prezidan l ye. Wi pandan l t ap travay avèk CIA pou l te ka mete lame a anba pou teworize moun, tiye moun maten midi swa anba paske w pa t gen dwa de la pawòl. Sa te bon wi pa vre? Si peyi a te bon konsa a epòk, anpil nou menm ki kite l an 1960. Poukisa n te kite l si Ayiti te bon konsa a? An 1970, nou kite Ayiti. 1958, 57, poukisa? Ariel te vini an 1957, se te yon doktè wi li te vini anba a. Kounye a, nou kouri lè yo kòmanse ap tiye moun. Ok pase pa bliye an 1915 lè ameriken te vin anba pou okipasyon an, US, US occupation right, 1915 pou 1934, 19 ans. Lè ameriken t ale w panse yo te kite peyi a, yo te kite lè yo te gen yon lame yo ke yo te antrene Ozetazini, yo ba yo tank, yo ba yo zam ki pou kòmanse kontinye teworize pèp la. Tranblemanntè a fèt an 2010 anba a, konbyen kòb gouvènman ameriken an voye pou pwoteje Sendomeng? Konbyen M16 yo voye anba a? Pase 30 mil M16 wi pou ki rezon? Pou pwoteje Sendomeng kont Ayisyen, pa kite vagabon sal sa yo, vye moun nwa sa yo vin anba a, vin sal peyi yo non, paske yo pa gen respè pou peyi yo, se 3000 dola y ap al chaje nan pèp yo pou yon paspò, y ap vann peyi a pou degouden pou yo ka gen bèl kay nan lòt peyi, e 1500 dola wi y ap chaje moun pou lisans. Ou pa konprann? Pa kite yo vin anba non paske yo pa vin met menm lwa sa anba Sendomeng. Dominiken fou anba pè pou Ayisyen vini paske yo konn depi w vini si yo pa vle pou bagay sa pase la vin fèt lakay yo. Fè l avèk Ayisyen parèy ou. Detwi Ayisyen parèy ou. Peye, chaje Ayisyen parèy ou 3000 dola. Chaje Ayisyen parèy ou 1500 dola pou yon lisans. Gen yon grenn lopital pou tout pèp ayisyen an, ki lopital jeneral. Kite mò santi nan mòg lakay ou, pa vin fè l anndan la, lakay mwen an. Nou pèdi Sendomeng, tè a Espanola wi li te rele. Yo pap janm montre nou sa nan istwa an Ayiti. Poukisa? Yo pral pale nou de malpwòpte, pak kounya la nou menm tenten yo te aprann nou anba a, nou panse ke se te yon bagay, kounya w pral itilize menm konesans fèb sa a ke gouvènman ayisyen an te ba ou a pou vin pale avè m mwen menm pandansetan m vrèman vrèman avanse de ke ou menm. Olye pou chita devan televizyon w la oubyen devan entènèt ou pou aprann, pou pran nòt lè m ap pale, ou pral rayi m, ou pral pran papye pou pran tout, pou ekri tout sa m di yo, apre sa pou w ka vin parèt devan m pou vin di, monchè, m pa dakò avèk sa misye di a, pandansetan w pa menm fè rechèch pou konnen si sa m ap di a se verite. Anpil nan nou menm pa renmen verite. Depi w ap di Ayisyen verite, yo di e frekan w ye. Depi w ap di Ayisyen pou l leve kanpe, pou l kòmanse renmen fè respekte tèt li, yo di e frekan l ye. Kisa? Nou fò anpil nan tiye moun anba a. Epi m toujou di sa, vodou e pa yon move bagay li ye. Vodou se pa yon syans li ye. Vodou se fè pati de nou menm. Li nan esans nou. Poukisa lòt nasyon pa fè l jan nou fè l? Depi w m pa byen konn kijan w sanble. Depi w se moun ki fèt an Ayiti, m pa menm konn si w te yon Ayisyen blan, yon Ayisyen milat, depi w tande toup toup toupoum, toup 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 toupoum, toup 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 toupoum, menm lè w rete aje w chèz dwat, espri w konsa rete. Espri w ap konsa wi. Epi depi w pran yon kout wonm la, si w bwè wonm, ou pran nan m vle di w, whatever, kisa w fè a, menm kote w di, ey, gade, ban m retire kòl mwen. E nan ou menm li ye, li nan esans ou. Kisa yo fè? Blan desann anba l fè w konprann ke vodou se bagay sal li ye. Li pote bib la ba ou, li di w men bib. Jezi blan an se zaboje, on italyen, on masisi an Itali, on omoseksyèl, on ensèstè, on nèg ki fè sèks avèk pwòp sè l. Ok? Cesare Borgia, Cesar Borgia, Ok Se li menm wi wap adore chak jou lè w al legliz la. Oh Jezi blan, li gen yeux bleu, gade longè cheve l, ou pa wè sak fè ayisyen toujou ap respekte blan, renmen blan, e paske chak tan yo gade nan vizaj blan, yo refleksyon ki nan tèt yo, yo se sèl Jezi Kris yo ka panse ansanm avè l. Nap tiye ayisyen maten midi swa kou n wè blan met zam nan atè. Pase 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 ayisyen po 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 blan pase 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 pase. Kisa mank dedikasyon. Nap li bib la n pa menm konprann li. Nan bib la li fè w konnen ke Jezi Kris sanble ansanm avè w. Li di w Jezi Kris gen menm cheve ansanm avè m. Koulè po l bwa mawon menm jan ansanm avè m. Tankou jan w wè sa nonm ye la. Ok men lè w pa li wap koute pastè anba a kap chèche mwayen pou fè degouden kap pase w nan tenten kap di w konsa ke vodou pa bon vodou se bagay sal li ye chak nasyon gon bagay yo fè men depi bagay moun nwa fè l pa bon li bagay sal li ye ou pa wè kondisyon w ou pa wè sa kap pase anba a oh se dyab vodou ap bagay kap tiye w vodou gen prensip ladan l. M pa konn fè l, men m etidye l. Ok. Ou pa ka nan bay manti, ou pa ka nan vòlè, ou pa ka nan visye. Ou pa ka ap chaje yon moun 3000 dola pou yon paspò epi w di m ou se yon vodouyizan. Ou pa ka ap chaje yon moun 1500 dola pou yon lisans epi w di m ou se yon vodouyizan. Ou pa ka nan lopital la wè moun nan ap soufri poutèt li pa gen kòb, ou kite l mouri epi w di m ou se yon vodouyizan. Sèl kretyen k fè sa. Paske nan kretyen, depi w se kretyen w ye, kèlkeswa sa w fè, pastè yo di w konsa, Bondye a padone w ankò. Espri k fè tè a avèk syèl la, k fòme bouch ou, ki fè zye w, ki fè lang nan, pa nan negosyasyon kaka ansanm avè w. Li di w non se non. Pa gen Bondye, fè gade w al fè sa w vle deyò a. W ap mouri tankou yon chen, an gyèt manman w. Oh mesye ann al fè lougawou chak bagay gen bagay pa yo. Ou gen dwa anpil pè e sòsyè yo ye. Ou gen dwa son vodouyizan epi ou pa nan tiye moun ou pa nan lougawou. Vodouyizan, vodou ginen pa nan malpwòpte sa yo. Chak fòs gen byen gen mal ladann. Ou chwazi pou fè dyab, pou manje moun, pou fè bagay, sa se bagay ki gade w men pa rele tèt ou vodouyizan. On vodouyizan ap pwoteje w plis, gen plis respè pou ou ke on pastè. Ou ka al kay on pastè ou panse se te on bon moun li ye, lè w antre lakay li, tout bòn anndan lakay li l ap kouche l. L ap kouche madanm sè madanm li. Se nan vòlè maten midi swa bay moun manti pou pran kòb nan men yo. Menm jan a pastè Ozetazini se vòlò sèlman ki gen nan Christianity. Kòman m di l an kreyòl? Ok. Ap vin pale ap vin di ke m se kretyen m pa nan melanje avèk moun ki nan vodou, moun nan vodou se bagay sal yo ye, se dyab yo ye, se bagay, vodouyizan se moun yo gen respè pou moun wi. Manman m se te yon gwo vodou, manman m se yon gwo vodouyizant li ye. Manman m pa konn manje timoun non. Manman m pa konn vòlè afè moun non. Manman m pap janm chaje yon moun 3000 dola non, li pa nan esans li. E sa fè m di w depi yon moun ou gen bagay serye ou gen pou w fè. Ou pa ka fè l an Ayiti, paske gen anpil moun ki an Ayiti ki pa t vle patisipe nan koripsyon an. Nèg ki ap travay nan dwàn, ou panse ou pral aji dwat, w ap mouri. Depi w ap travay nan dwàn, epi w di bon mwen menm m pral fè bagay mwen dwat paske mwen menm mwen se yon vodouyizan m ye, y ap konspire kont ou, y ap fout tiye w, w ap mouri. Ou nan polis anba, ou di ou pral fè bagay dwat, epi polis tonbe nan vòlò anba, tonbe nan kidnape moun, ou pral di ou pral rapòte yo, y ap fout pran w, yo sakaj ou a katouch. Se konsa peyi a ye, se konsa m te jwenn li, se konsa m te kite l, e se konsa l toujou rete. M ap pale avèk yon ti kouzen m ki Kanada, konprann? M ap di misye, mesye ou pa tande sa Donald Trump di de peyi a menn? Misye gen 21 an. Misye di, ah, monchè m tande bagay la papa. On ti, misye, lè misye ki te vin bò isi, ki laj misye te genyen? 13, 14 an. Fò misye gen nenpòt 7, 8 an Kanada kounye a la, ka nan 21, 22 an. Pa t menm konn anyen an Ayiti, pa yon timoun li ye. Men li tande, li wè. M di l konsa, sa di wi sa prezidan di a mezanmi, gad yon dezòd mesye pou moun nan rele peyi nou tou kaka, li di kouzen, m konprann sa w di a wi, m konnen ke w se yon moun ki ta renmen pou peyi w avanse, ou toujou ap pale sou YouTube, ou toujou ap chèche mwayen pou ede peyi a devlope, pou leve Ayisyen, men monchè nou pa respekte tèt nou anba non, m di kòman poukisa w di sa la a? Li di, ah, kouzen monchè. Desann anba nan Petyonvil la, fatra gen prèske nenpòt 25, 30 an nan menm kote a. Desann nan Kwabosal la, Janjak Desalin, se sou labou, se sou fatra, se sou twalèt w ap mache. Nèg ap tiye moun anba, timoun, elèv lekòl a inifòm sou yo. Maten midi swa w ap gade nan televizyon, yon vagabon la, yon gang gen dwa pran yon zam la al tiye yon polis, oubyen l tiye yon swat team, lè yo parèt nan zòn nan bale wouze, ou te mèt te gen etid, ou te mèt te gen inifòm sou ou, katouch nan mouda w. Ou te mèt te vodouyizan, ou te kretyèn, ou te pastè, katouch nan mouda w depi w nan zòn nan. Konprann? M bliye non kote nan sektè a kote m t ap gade dènyeman. E m kwè nan Gran Ravin konsa yo rele zòn sa a. Te gen yon polis oubyen yon simo yo te tire. Konprann? Zòn nan pa bon. Men si kounye a polis la tire moun nan gen envestigasyon k pou fèt, chèche konn ki moun ki fè sa. Ah nèg yo parèt anba voye katouch monchè jèn ti gason 22 zan a inifòm sou yo 18 19 an jèn fanm, fanm ansent nèg ki te gen biznis anba granmoun respekte tèt yo nèg desan katouch nan mouda tout moun sou gouvènman sou prezidan sa k anba a m pa konn non prezidan sa ki anba a paske m pa menm pa prete atansyon avèk sa ap fè anba a kounya la ou gen anbasadè ayisyen an k ap pale avèk yon jounalis, apre l tande kòmant Ayiti a, li di bon m tande gon kòmant ki fèt, gon kòmant, yo di Donald Trump fè yon kòmant, fè yon kòmantè, li di yon bagay de Ayiti, konprann, n ap tann pou, n ap tann pou l fè nou eskiz de kòmant lan, m pa menm ka repete l sou televizyon. Gad on kaka mesye. Nèg la parèt nan nasyon, nèg la parèt entènasyonal, le monde entier ap tande ke nèg la rele peyi yo shit hole, epi kounye a wap di m konsa ke w pa ka repete sa. Men ni wi. Poukisa li fè, èske se poutèt nou wont de sa l di a epi nou toujou kontinye nan menm kondisyon an? Manman a papa fò w gen sa wi marenn a parenn pou ka jwenn yon djòb. Yo akize nèg la de vòlè kabrit menm lè yo pa kenbe l nan kabrit la ou pa gen kòb wap wap fout ret nan prizon. Tankou mastè Don Camelo, ay lè sa m te jèn ti gason m te jèn timoun li di w lajan achte rezon si w pa gen lajan ou deja pèdi nan prizon. Li di w depi se mafya, lapolis kenbe w la wap boule prizon e wap pran bwa. Si w kite se pèp la, lap mete w sou yon tab an bwa, lap fout ou yon kout pikwa nan ka sa ou deja wè nwa. Ou wè? Aya se desandan m te konn tande mizik sa yo. Kounye a kisa n fè anba a? Souke bounda nou. E n ap tande 50 Cent, nou pa tande mizik Anti Derose ankò, bagay sa pa egziste, konprann. Te gen gwoup yo rele Strings, bagay sa yo m pa tande yo ankò, ou konprann. Jan de bon mizik, kòman misye te, Manno Chalmay, nou pa tande mizik sa yo ankò, e, kòman misye rele ankò a, Bito Vaoba, bagay sa yo pa tande yo, ak moun k fè mizik sa yo, moun sa yo lepase. Te gen bèl zouk, konprann, e Ayiti Boula, ou te gen, kòman yo rele misye ankò a, On nèg ki te vrèman, te gen, li te toujou chante avèk Orlane wi, Eric Virgal, ou konprann, te gen bèl sè sa ki te mouri wi, kòman ti, Edith Lefel, nou pa tande moun sa yo ankò. Se konpa manba, mwen m pa gen pwoblèm nan si konpa a bon. Ay gon chantè m te renmen anba wi, te rele Ti Bato, te fè yon mizik ki rele Naje. E pa yon mizik, mwen sa e pa yon mizik m rele l ankò, m rele sa yon syans. Nou pa tande mizik sa yo ankò. Se fatra n ap tande, pwomote salopri, konprann, vyole dwa moun, tiye kolèj elèv lekòl anba, kase pye rektè anba baton. Ou konprann? Epi kounya la ou panse lemonn pap gade, kounya medya, kamera tout kote. Avèk se telefòn ou kounya la, chinwa kap gade w kounya la, yon telefòn nan men w, ou ka fè chinwa gade w kounya la. Konprann? E sa fè mal pou wè ke ou menm ou gen edikasyon, ou vin bò isi, ou gen liv w ap li, w ap patisipe nan reyinyon maten, midi, swa, w ap pale avèk moun ki gwo scholar, moun ki gen lespri, epi w wè pèp ou a, e pa pèp la non, eskize m wi, gouvènman w lan pa ba w mwayen pou w defann yo. Ay pèp ayisyen pa gen pwoblèm avè w non. Bahamas gen plis vyolans pase nou. Washington gen plis vyolans pase nou. La nan California la gen plis vyolans pase nou. Yo di ayisyen son bèt ki vyolan. Gade, e pa vre non patnè menn. Pase gen de bagay ke w ap fè an Ayiti, si w ta kòman, si w ta menm eseye fè sa Ozetazini, peyi a t ap boule an sann on moman. Konprann? Di w ap bay on blakawout Ozetazini pou on semèn pou wè kòman vyolans fèt bò isi. M parye ansanm avè w. Di Ozetazini, tout 50 eta, w ap fout on blakawout pou on semèn. Tonnè kraze m. Apre on semèn, pou yo bay kouran an. Jounalis p ap ka gen ase de kote pou met papye, kote pou di w men, pou moutre w kote krim ki fèt. On semèn sèlman. Epi Ayiti depi m fèt te nan blakawout, mwen fèt pou jis kounye a nan blakawout 2018. Nou pral di konsa ke se paske nou pa gen èd. Wi m konnen Bill Clinton te desann anba a pou pwazonnen diri nou an. Wi m konnen bilyon dola te ba anba a apre tranblemanntè a. Hillary Clinton se te Clinton Fondasyon ansanm anba a, anba a vre. Men pandansetan, ou gen gouvènman an plas. A vle di ou di m wa ke tout sa yon blan di w fè w sipoze fè l depi l ap ba w lajan. E konsa n fè bagay la anba a. Wi n sa asasen li anba a. Wi ou ka tiye moun. Depi moun nan di verite w ap fout tiye l. L ap fout asasinen l. Men, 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 men fiti kounye a ke w ap bay pitit ou. Nou tout ki te nan makout ki te nan lame anba a. Nou tout ki te asasen anba a. Polisye ki te asasen yo k ap tiye moun maten midi swa, tiye a gaz yo. Men kounye a, men ki Ayiti w bay peyi w la wi. On twou kaka, e sa Donald Trump rele l kounye a. Kèlkeswa peyi w kote yo, an Afrik la, depi se sa w te konn ap pwomote, tiye moun k ap pale, tiye moun k ap bay verite, tiye moun ki gen disiplin, tiye moun ki gen prensip, kounye a men sa w rele peyi a wi. Ou fè yo rele peyi a twou kaka. Akoz de yo menm. Men mond ke w bati pou pitit ou. Kounye a anpil nan nou menm la mouri. Anpil nan nou menm kòmanse granmoun. Kounye a men sa n kite pou pitit nou ap viv. Anpil nan pitit nou, nou te tiye anpil moun, nou te fè anpil koripsyon, anpil vòl anba, vòlè tè, vòlè kay, fè falsifikasyon, kraze brize, tiye, fè kadeja. Nou vin milyonè anba, miltimilyonè. Kounye a w gon pitit ou anba ki chita nan yon gwo kay an Ayiti. Gen dwa kriye kounye a avèk yon wonm sou tab la pou di mesye gade yon kaka mesye pou yon nèg a rele peyi m tou kaka. Men pa gen anyen m ka di paske lè w gade nan peyi a vre, gade kay mwen, kay mwen m gen nenpòt 75 chanm anndan kay mwen, 25 chanm anndan kay mwen, men gwosè lakou m, lakou a chaje a machin, tout jan de chyen etranje ki te ka genyen, bank lakay nou chaje a milyon, biznis nou se pa pale, men bò lakay nou nan tou antouraj nou se fatra sèlman, se ajoupa wi, se huts wi ki genyen. Wi fò m pale avè nou. W ap viv nan palè epi bò kot palè a se fatra sèlman ki gen la. Salopri, povrete, moun ap mouri a grangou maten midi swa. Epi w pase avèk machin nan vwou! Men reyalite a wi. M se milat, m pa ayisyen menm jan avè yo, ayisyen sal nou ye. Nou tout fo, nou tout antre nan kategori tou kaka a jodi a. N ap aprann konprann. E pa esplwate w ap esplwate pèp la anba a. Pi fò moun ki boujwa anba a, kiyès ki fè w boujwa? E po pèp ayisyen k ap achte nan men w wi. Lavi chè a yo vin achte nan men w. Anbago yo vin achte nan men w. Nenpòt sa w gen, e pa etranje w ap vann, se ayisyen w ap vann. Souse pèp kòb la, achte BMW, achte Mercedes, achte Toyota, achte Land Cruiser, achte tout jan de gwo machin pou vann pèp la. Pèp la travay, y al lekòl, yo vin gen entèlijans, y antre nan politik, li pote konbyen mil dola nan men w l achte machin nan. E pa e po pèp nwa wi k ap fè w rich la. Epi nan salon ou pa vle moun nwa antre lakay ou non paske milat ou ye enbesil. Tou kaka yo rele w. Vin pran m Ozetazini non. Vin chèche m. M ap pale avè nou. Maten midi swa. Oh Ayisyen vòlò yo ye, m ap fout tiye vòlò. Bon nan gouvènman w ap vòlò tou. M pa vle wè vòlò. Vire tounen polis k ap di w l pa vle wè vòlò a e vòlè l ye tou. Vire tounen mesye bagay m paka konprann mesye. Vire polis ki arete plis vòlè a tiye plis vòlè a e li k pi gwo vòlè. Te gon nèg ki te desann anba nan zòn laboul te gon bèl kay anba dyaspora ap travay di achte kay li meble kay li anba epi l di bon lap travay li pap vin rete fè restavèk avèk blan anba gen anpil ayisyen gen konsepsyon sa pa vle ret bò isi non paske yo pa byen konn si se milat ou ye Si se boujwa ou ye, si se pòv ou ye, depi se Ayisyen yo trete w tankou fatra. Yo di w boat people go back to your country. Se sa yo di w. Pandansetan m ta renmen konnen kiyès moun ki pa t vin bò isi avèk bòt. I wanna know which one who made it to the United States and you didn't use boat in the past. They call it the United States now. I'm talking about then when it wasn't called the United States, right? Which one of you who made it here to this place, to this earth, that didn't use a boat? Huh? Wi, fò m pale avè nou. Pou m fè n konnen ke tout moun se boat people nou ye. Bann enbesil. Ay frekansite wi men. M al Sendomeng dènyèman, epi kounye a pandan m al Sendomeng, m retounen Ozetazini. Epi pandan m nan èpòt la, epi nèg la gad paspò mwen, se di monchè, m pa fout mande blan okenn goud, m pa fout mande di blan m nan pòv, m pa fout di blan, m gen dwa gen plis kòb pase misye Ozetazini menm. Konprann? Nèg la parèt kote m monchè, nèg la sou santi sigarèt, w ap gad pantalon nèg la, tenis nèg la, ou wè se yon vagabon nèg la ye, nèg la sot anba, al anba Sendomeng kon yon pakèt bouzen. Konprann pa e sa avan. Mwen menm al Sendomeng anba e pale mal pale a moun ede mal ede moun. Se ede mal ede yo konprann kòman ayisyen ye wi. Si m gon bèl ti grenn fanm, konprann sa m vle di w, ki vle fè zanmi antre avè m, nou gen dwa zanmi, men m pa desann anba m al nan plaj al peye bouzen nan bagay sa yo non. Nèg la pale avè w, li di w monchè m gen ti kòb taks la m te gen la monchè m boule tout ti kòb taks la. Bagay pòv fè. M pa pòv mwen menm. Epi nèg ap di monchè se ayisyen w ye menn. Konprann, m nan èpòt New York la wi. Se di mwen e monchè si m te gon ti kòb la m ta ba w ti kòb pou ba moun yo. M gad misye depi la tèt o pye m gade misye. M pa di misye anyen non. Men blan e moun yo ki entèlijan k konprann vit. M gad misye de la tèt o pye konsa, m gen enpresyon l konprann se konangyèt manman l mwen di l wi. M pa fout mande w kòb. Si gouvènman anba ap fè malpwòpte, ap derespekte pèp ayisyen an, ap fè yo chaje yo 3000 dola pou paspò, ap fout chaje yo 1500 dola pou yon lisans, lavi di nan mouda yo, di konsa ke lè yo kenbe yo sou bato a, pase yo ta tounen yo ta pito lage kò yo ba reken. Sa se sa pèp mwen ap pase, men sa pa vle di ke se yon pòv non m ye, frekan. Depi moun nan wè w, li gad paspò w sèlman, Li te sèlman gade l gade w, li pa byen konn si w se te yon Ayisyen. Ou te mèt te milat, ou te mèt te blan, wi Ayisyen an. Depi se paspò w montre, di mezanmi, kòman peyi a ye anba piti? Kòman w santi w pa frekansite sa ye? Chak tan moun nan gade w depi l gad paspò w sèlman. Mezanmi, m wè, m konn sa n ap pase anba a wi. Dèfwa moun nan yon pòv li ye bò isi wi menn. On ameriken nwa pòv oubyen on ameriken latino ameriken pòv oubyen on blan ameriken pòv. Dèfwa moun nan ap fout nan lari a pa gen kay kote pou l dòmi non menn. Depi l tande se ayisyen yo sèlman, ah mezanmi, on vi k difisil wi. Nèg la pa gen kay pou l rete, mwen menm mwen gen kay wi Ozetazini. Nèg la pa gen kay non pou l rete lakay li menm. Li nèk gad paspò sèlman l panse se on ti vagabon w ye, se on pòv ou ye dèyè lajan w dèyè manje pou w ka vin voye pou ayisyen parèy ou menm. Mèsi pou gouvènman mèsi wi gouvènman ayisyen an pou sa n fè ayisyen ap pase jodi a dèske yo rele n tou kaka m remèsye nou anpil wi paske n chwazi lajan olye liberasyon e pèp nou an Desalin fout ban n libète nou menm fout milat petyon bwaye n fout touye Desalin anba bann konangyèt manman te nan nou menm milat yo ki mechan anba konsa nou fout touye Desalin kounya la kounya nou gon eta fèb Nou pa kanpe sou anyen anba a. Touye n te touye Desalin poutèt kisa? Chap te separe nèg a. On nèg ki defèt Napoléon Bonaparte. E lè pou m di w sa anpil nan boujwazi anba se enmi pèp la nou ye. Depi w s on, m pa menm konn si s on milat, si s on blan ou ye. Depi w ap ede pèp ayisyen an, m gen respè pou ou, mwen menm. Depi w renmen peyi w, ou te mèt te on milat blan ou ye. Paske Desalin te aksepte nou anba a. Lè Desalin t ap fout fransè deyò, li di tout Ita sa fò gen Roberto Martino anba a menm. Ou pa wè nèg la sanble avèk yon italyen, Renaldo Martino. Lè w gen ayisyen sa yo k sanble avèk ayisyen konsa, lè w ap pale avè yo, ou wè nèg la pale avè w, li pa gen aksan italyen. Jan m pale konsa Martino pale, jan m pale konsa Renaldo Martino pale. Ou konprann sa m vle di w? Nou sanble menm jan. Ok. Rezon k fè ou pa ka di l fout ou deyò al an Itali paske pa gen moun anba a ki sanble avè w se te yon moun nwa ki te goumen pou dwa pèp la paske Desalin te di Italyen yo konsa dèske w te ede nou pou goumen kont fransè a ou konprann sa m vle di w moun ki soti Poland, Polish, ki te anba a sa fè w gen fondè blan anba a li di mwen menm m ap kite nou ret la a. Ou gen menm dwa avè nou anba epi kounya sa n fè nou fout fè anpe nan nou men pa tout milat yo non enbesil milat e menm milat sa yo wi lè madanm nou t ale nan fèt wochanbo wochanbo te di konsa ke bon kounya la m pral ban nou m pral fon M pral fè yon fèt la, m pral ban nou yon kado, an nou fè kanpe fèt la, an nou fè kanpe fèt la, ban m bay medam milatrès yo kado. Chak tan yo ouvri yon bwat, yo wè tèt madan, tèt mari yo anndan bwat la. Milatrès yo rele anmwe, yo di n pa ka anmwe, fon blan fransè e dyab yo ye, menm kote a yo kanpe yo fout di ann fout goumen kont moun sa yo, alo alo blan fransè nan merd, paske n pa fout bezwen moun sa yo ankò anba a. Kounya n goumen, nou pran moun nwa, tout moun nwa met ansanm yo goumen avèk milat la, nou fout blan fransè deyò, nou defèt Rochambeau, nou pat menm tiye Rochambeau. Ay lè Rochambeau ta prale, Desalin di a, ou mèt pran zam ou an wi menn. Rochambeau di, a poukisa menn ou banm zam, ou banm zam menn, ou pa, paske m gen dwa, m gen dwa, ou pa pè pou tankou m ta itilize l kont ou? Li di non, pran zam ou an, m gen pa m nan menm wi mwen menm. Pran zam ou menm. Li pran bato, li ba yo zam, li ba yo manje, li fout blan fransè deyò anba a. Li di si m ap ban nou, ap di nou byen, si m pa fout nou deyò, m ap tiye nou wi. Yo fout yo deyò anba a. Kounye a Italyen rete anba a, Polish rete anba a, epi kounye a n ap rele Ayisyen nèg. Ti nèg. Negro ap pran pòz rasis nou, nou tout nan menm kaka a kounye a. Ou se boujwa, ou son milat, ou son blan ayisyen, ou se desandan italyen, ou se desandan polich, ou gen zye vèt, ou gen cheve gri, ou fout son milatrès ou ye, ou son blan, kèlkeswa sa w te ye a. Depi se an Ayiti ou ye la kounye a, selon de Donald Trump e tou kaka w ye, aprann istwa nou. Kontinye nan fè bagay sa nap fè anba a, paspò 3000 dola, lisans 1500 dola, lopital jeneral yon sèl lopital ki genyen anba a, montre fatra anba a kounye a. Se sak fè nou envite Nasyon Zini anba a pou ap ba moun malarya, lè yo fin fout nou malarya, yo di mezanmi eskize nou wi dèske nou te ba nou malarya. Kiyès ki koz sa e pa gouvènman ayisyen an? Anpil nan nou menm fè m santi m ta konn fè m santi m ta malad sèlman tèlman nou fè salopri anba a. ap fè moun ap vin derespekte Ayisyen parèy mwen bò isi. Bann enbesil, bann nèg sòt.